Sèlman lanmou. San li m pa wè avni mwen. Sèlman lanmou. Pou li m vle bay lavi mwen. Sèlman lanmou. Se li mwen vle pou madanm mwen. Sèlman lanmou. Baby m pa ka tann pou m rankontre. Avè w mwen vle fè yon ti kouche. Kèt map rele madanm mwen m pa janm ka jwenn li non mesye. Ak gen la menm. Yeah, poze Zoe. Ka banm yon minit telefòn. A minit mwen pou m rele madanm mwen menn. Ki bagay minit misye ap Ou gen madanm tou menn? Oh, kòman sa menn? Ou si w gen madanm? Ah, ki bagay misye ap vin pale la menn? E pa ou k rele Juvens lan menn? Oh, mwen menm wi menn, kòman w fè konn non m menm? Ah, ou pa konnen m menn, e mwen k lòm enfo a wi. Lòm enfo? Ki bagay misye ap di m la? Kote w soti menn? Toujou nan bouk la menn. Ou pa janm wè m toujou nan bouk la. E kisa w vle di menm menn? Sa w gen? Ki pwoblèm ou? Yow men sa m vin di w papa. Erika mouri. Kisa menm? Jan m di w la antouka m vire m ale e sa m te vin di w frè. Sèlman lanmou. Baby m pa ka tann pou n rankontre. Avè w mwen vle fè yon ti kouche. Malgre moun lakay ou ap babye. Sèlman lanmou. Ou pa gade pa wè se mwen ou. Non, pa ezite touche m ok. Paske w wè fanm sa m deside pou m fou pou li ok. Men se mwen k renmen w pou konn sa. Sa se sa w di m ok. Preferans m, m pito fou. Paske lanmou m gen pou ou a vrèman eksepsyonèl. M konn sa wi. Sa sot nan bouch nou, nou menm tout gason. Pou madanm mwen, sèlman lanmou. Baby m pa ka tann pou n rankontre. Avè w mwen vle fè yon ti kouche. Malgre moun lakay ou ap babye. Sèlman lanmou. Ou pa gade pa wè se mwen ou vle. Jalouzi met pye ou menm yo tiye. Pou ou menm sèlman mwen vle sakrifye. Sèlman lanmou. Avè l mwen vle fè vi mwen. Sèlman lanmou. Tati, ou konnen se konsa lanmò ye, nenpòt lè l ka annik pase pran yon moun. Mwen menm tou, kouz vrèman manke m, absans li manke m, paske m pa t ret kwè ke konsa l ta prale kite nou. Pou l kite lavi nou tris konsa, men m panse yon lè kanmenm Bondye ap retire soufrans lan pou nou. Lè w konnen s on sèl pitit la m te genyen, m pa t gen de, m pa t gen twa, se li menm ki te tout vi m. Kounye a li vin mouri sa fè m tris anpil. Kounye a la m pa deside pou m rete Ayiti ankò, m pral jwenn papa Erika. Sa vle di Tati w ap kite m la pou kont mwen? Wi, m ap oblije ale, fòk mwen ale, paske papa Erika voye chache mwen. Aprè tout sa k sot pase la, m pèdi Erika, m pa konn nan ki sikonstans sa ye, bagay sa yo, fòk mwen ale. M ap kite w nan kay la. Kòm ou konn kòman tout bagay ye, w ap pwoteje tèt ou nan kay la. Ou nan kay la, pa antre ta, pa antre nenpòt moun nan kay la. E fèt atansyon deyò, ou konnen gen yon maladi deyò a. Yon sèl bagay, fèt atansyon m prale kanmenm, m ap kite w. Kilè w prale la Tati? Jodi a menm m sipoze ale. Jodi a w prale? Wi m prale. Ok. Se bagay pran swen de ou. Ok, dakò Tati, fè pridans. Enben ok, m prale. Ok. Kounya Tati pa la, m te gentan elimine lòt ti bouzen an, kay pou mwen, m pral fè sa m vle, m antre lè m vle. Kounya Jouvens, m pral sot nan lari a pou m wè kote m wè w, paske fò m gen w kanmenm, m deja fè abi pou ou deja. guys, hello tout fanatik e feyton Sèlman Lanmou yo. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. So gen anpil moun k ap tann epizòd lan la, e epizòd 7 lan, se byen. E nou felisite nou pou sa. Alò, nou apremidi a, aprè tounaj lan, nou deside fè yon ti pale ansanm avèk nou de feyton an. Alò, feyton Sèlman Lanmou, li fè yon ti poze pa rapò ansanm avèk atis yo, yo gen kèk ti aktivite petèt yo vin ki vin rann yo pa gen tan. Ebyen nou fè yon ti poze feyton an, yon fason pou nou kapab tann yo gen tan. Men nou swete nou ke pa dekouraje, toujou rete e fokis, abòne avèk chanèl lan, toujou pataje videyo yo. Epi aprè sa n ap travay plis paske gen nouvo pwojè e feyton Sèlman Lanmou e l ap apwoche vè lafen. Men nou gen nouvo pwojè, nou pral gen kèk bagay ki pral vini pi bèl toujou. Rete branche sou chanèl lan epi n ap travay pou nou. Epi baww! San li m pa wè avni mwen. Sèlman lanmou. Pou li m vle bay lavi mwen. Sèlman lanmou. Se li mwen vle pou madanm mwen. Sèlman lanmou. Baby m pa ka tann pou n rankontre. Avè w mwen vle fè yon ti kouche. Malgre moun lakay ou ap babye. Sèlman lanmou. Ou pa gade pa wè se mwen ou vle. Jalouzi met pye ou menm yo tiye. Pou ou menm sèlman mwen vle sakrifye. Sèlman lanmou. Avè l mwen vle fè vi mwen. Sèlman.